Mesye, bon, sa ki kenbe m la, mesye? Oh! A pa sa vye kay sa antre la, mesye, jan m gade pa gen moun ladann la, non. M ap rive anndan vye kay sa. Oh, oh, oh. Kèt, mesye, twalèt la cho andan la, mesye. Genlè bè m sot manje a, mesye, ki fè m bagay sa. Oh! Gadon zonbi, mesye. Enben, kay sa yon kay ki ante li ye, mesye. Jan bagay la ap peze m tou. La m pa ka pale. M pa ka pale, bouch mwen plen dlo, mesye. Oh, sa l ye la? Bonswa la madam, kòman w ye? Bonswa, m anfòm e ou menm? Ou anfòm? Kòman w fè bèl konsa menm? Jezi. E plizyè fwa m wè w ap pase nan zòn bò isi a la. M wè w konn ap fè isit, m wè w konn ap fè isit. Nan tout zòn sa yo, nan ki zòn ou rete menm silvouplè? Anwo a la m rete. Anwo w rete. Ou konnen defwa m wè w ap pase la men mwen s on moun, mwen pa tèlman rantre sou moun, ou konprann sa m vle di w la, men le pli souvan m wè w ap pase la m toujou ap kontwole w, ap gade w, mach ou, kadans ou, ou konprann sa m vle di w la, e ou s on moun ou atire m anpil wi, ou konprann sa? E m wè w s on bèl timoun, jis mwen menm pandan se tan m ap di w sa tou, mwen menm non pa m se Dopamine e ou menm kòman w rele silteplè? Sentilèn. Sentilèn. Ou s on sen? Sa, m pa konnen non. Ou konnen, pandan se tan m ap di sa, ou konnen mwen ta renmen gen w nan vi m. Li p ap posib non. Poukisa l p ap posib? Bon. Paske m gen mennaj. Ok, ou di m ou gen mennaj. Ou gen mennaj, m pa kont dèske w gen mennaj. Men ou konnen ke ou gen dwa fè 10 an, 20 an avèk yon moun, se pa li menm ki moun pa w la. Non, men pou le moman e li k nan men m. E pou mwen li ye kounya, m pa ka di m pa renmen l. Pa gen pwoblèm. Men, mwen menm kanmenm, m ap priye Bondye pou Bondye fè m posib paske ou vrèman atire m e m vrèman renmen sans ou. Ou konprann sa m di w la? E si w avèk, si mwen avèk ou, w ap gen yon bon moun nan men w. Ou konprann sa m vle di w la? Si ou nan vi m tou, si pa egzanp ou ta rive nan vi m, m ap kontan anpil paske san m al avè w, ou atire m, bagay sa yo. E chak jou m ap priye Bondye pou Bondye fè m posede w. E m konnen yon jou kanmenm, menm si ke ou gen yon mennaj, mwen konnen yon bagay ka pase antre nou, m ap priye Bondye pou sa, pou petèt Bondye ta fè w vin tonbe nan de pla men m. Paske m ap li labib, m ap rele tout sa k genyen pou Bondye ka fè m posede w. Wi. Li p ap posib non. Ou te mèt te fè tout sa w kapab. Pa di sa cheri. M pral mete m nan yon plas, se lanati k pral fè travay li. Ou konprann sa m vle di w la? Sa reyèl, men kòman aktivite legliz la ye, kòman tout bagay ye pou w di m? Bon, bagay legliz la ou konnen sa, m pa negosye l. Antouka m wè w fre wi. Ben, ben, se yon gras. Ou konnen depi w nan Kris la. Tout glwa pou Bondye. Ou konn kòman pou sa ye. Tout glwa pou Bondye. M kontan sa wi. Ah non, men de menm pou menm tou. Ou wè ti figi a byen fre tou. Ou konnen. Nou pa ka wè se la pou nou pran, la pou nou pran. Depi nan pa zèl Kris. Ok, ok. Bagay ap byen mache. Non, depi w nan Kris se sa nèt. Se sa nèt. Wi, paske pa gen anyen Bondye pa fè. E menm lè pwoblèm yo ap vini, epi nou menm lè kretyen, epi n ap voye pwoblèm yo ale, epi pou nou mete Sentespri anndan nou. Ah, men konsa toujou, mwen ti fi la frè a. Mesye a genlè jere w wi. Ah, ou konnen. Ou konnen, pa ka pa gen. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Depi moun nan Jezi pa konn, figi pa konn fennen. Non, men fò w di sa pou mesye a tou. Wi, men depi ou nan Jezi, figi pa konn fennen, menm lè pwoblèm yo. Wi, paske. E plis mesye a tou. Wi, men, wi, paske li nan kay la. Li nan kay la. E pa depi l nan kay la. Li konte tou. Wi, konte, sa va. Ah, ok, ok. Depi kè w kontan, depi pa gen ti bagay. Ou konnen depi kè a kontan, menm lè pa gen lajan, epi w ap toujou wè ti figi a toujou fre. Se byen sa. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se yon gras. Nou ale wi. Ya, pa gen pwoblèm. Ah, m p ap tèlman rete, bon m ale. Dakò, dakò. Mesye, kòman malere fè viv, mesye? Bagay la pa fasil vre. Se pou epòk papa m t ap trennen. Gad kounya papa. Byen pase. Gran sa bon wi. Gad kòman ougan gentan voye m moute la papa. Pran bon ti van. Gad la, semèn nan la. Machin mwen pral achte la menn, m ka woule bèl fanm mwen. M ap byen vire nèt. Ale. Kèt. Wap sa papa. Bon jan te voye m kay ougan pou li vre mesye men. M rive nan wout la m pa ka rive. Mwen, m kwaze yon dyab nan wout la, m pa konn si se ougan ki te met zonbi sa, moun pa ka pase, pa ka bagay non. E m pa jwenn moun ta mande enfòmasyon pou ougan. Kèt, sa m ta fè menm? Desann Ayiti a la pa bon pou mwen menm non. Nenpòt moun ta jwenn la, m ta mande pou ougan, wi, pou m mande si èske ougan sa la toujou oubyen si l pa la. Se fò m ta ale pou jou pou bò jan an, paske m ta leve bò jan atè a, wi. Bò jan trennen twòp. Fò m al nan plaj la dèyè a. M al bwè kòb mwen dèyè a. Nan plaj la. Shit. E, an pasan, e, silteplè, nan ki zòn ou soti Ayiti? Tigwav. Tigwav, kote k bay dous makòs la? Ah, ok. Mwen, m wè ou prèske gen menm koulè a dous makòs yo. E wi, ou konn wè dous makòs yo? Wi, ou konn vann yo Pòtoprens. Tèt chaje. E, pèmèt m di w sa, ou vrèman bèl, ou vrèman cute. Ou konprann sa m vle di la? E, ou nan sans mwen anpil, mwen renmen stil ou. Ak kiyès w ap viv? Ou viv pou kont ou, kòm ou di m ou gen mennaj, ou viv pou kont ou? Mwen ak pitit mwen. Ou menm avèk pitit ou. Men. M di w m gen mennaj, m pa di w m gen mari. Ok. Men, pandan se tan, m ta renmen gen nimewo telefòn ou, le pli souvan, li mèt yon jou, yon fwa oubyen de fwa nan semèn nan, m te kapab tèks ou pou m konnen, mande w kòman w ye, kòman w manje, kòman w bwè, kòman w santi w, kòman w leve, kòman w kouche, m ta renmen fè sa. Telefòn mwen pa bon. Sa l gen l pa bon cheri? Deranje. Li pa banm manti non. Poukisa w di m telefòn ou deranje? M pa renmen moun ap banm. Si w banm manti. Non li deranje. Non, ou di m li deranje, sa w di m nan li m ap kwè. Ou konprann sa m vle di w la? E mwen ta renmen pou m ta rive devan yon pastè oubyen yon pè, se nan men w pou m ta mete yon bag. Menm si ke m poko abitye avèk ou, nou poko gen yon abitid pwofon, Paske, ou wè pale m ap pale avè w la, ou wè chè de poul k ap leve sou mwen. Sa vle di yon pakèt bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Tèt chaje. Kèt mesye. Aprè m antre, bon mesye, rele vwazin nan pou mwen. Li pa ta banm desann chòf tren sa mesye. Bon mesye ay pran chans mwen pou mwen. Si te ka banm desann chòf tren sa ki sou mwen an. Bon mwen anpil wi, paske m pa bon la menm non. Kèt mesye, vwazin nan genlè lwen, vwazin nan ka nan chanm li. Bon mesye peze bouton pou mwen pito. Banm frape pito men, paske la cho. Vwazin! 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 Vwazin nan genlè pa la non. Kèt. Wi ale, al kouche papa. Se pa la di nan menm la. Kèt. Kote kle sa ye la menm mesye? Ya m jete kle a la non menm. Ya m jete. Vwazin pa m. Oh vwazin. Kòman w ye la menm? A pa nou manman. Avèk Jezi n anfòm wi. Ok, kòman sa? Men nou poze la. Oh, w ap Ah, men ou konnen lavwazin, nou oblije. Chanje. Lavi kòmanse chanje, lavi kòmanse chanje menm, tout fon ti lanmè la, epi tou. Oh, non, m p ap sou, non, men okontrè, vwazin te byen bezwen w, vwazin. Paske, wi, nou fè pòt lakay ou la, m pa jwenn ou. Men ou konnen ke, men, mwen mò la pito, nan moman ke, pandan m ap moute a, mwen m pa gen moun pou ansanm avè m. M te vle mwen, èske sa pa t ap deranje w tou, si nou ta fè yon afè, m ap tou pran responsabilite w, peye kay pou ou, epi tout dja nou fè yon sèl. Konsa vwazen? Non, mwen menm non. Konsa vwazen? Ou bezwen yon moun, m pa bezwen peye kay, w ap peye kay pou mwen. Bon, m di w m gen mennaj mesye, epi w kole yon pèl ansanm avè m. Pa di m p ap twonpe mennaj mwen. Non cheri, m pa kole, jan w di l la, m pa kole pèlas nan dèyè w paske m p ap jwe kat. Ou konprann sa m vle di w la? An pasan, bon, dakò, pa gen pwoblèm. E m konnen kanmenm, si w ne pou mwen, yon jou kanmenm, lanati ap fè travay li. Ou gen dwa rete konsa, e nan ponyèt mwen ou vin mouri, e nan de bra mwen ou vin mouri. Ou konprann sa m vle di w la? Paske ou wè jodi pa konn demen. Ou gen dwa gen dizan, ventan, trantan avèk yon moun, e pa t janm li menm ki te moun pa w la vre. Ou gen dwa, moun ki vrèman moun pa w la, ou gen dwa poko janm rekonèt li ditou nan vi a. Pa gen pwoblèm, m ap priye Bondye pou Bondye fè m posede w nan vi m kanmenm, paske ou vrèman nan sans mwen, e si m avè w, m panse m pral gen yon, m ap fè yon bon vi, yon bon relasyon, paske m se yon moun. An pasan, mwen selibatè, an pasan, paske m pa t di w sa deja, pou w pa gen yon dout nan tèt ou. Ou konprann sa m vle di w la? Enben, pa gen pwoblèm non. E al, m prale la, n a wè yon lòt fwa. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ou di m ou rele Tilèn, e kòman ou te di m ou rele? Sentilèn? Sentilèn. Ok, Sentilèn. Enben, n a wè Sentilèn. Wi, n ap wè. Mèsi pou ti pale a, wi. Non, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, cheri a. Al ak Bondye. Kèt, mesye. Ti fanm nan, bèl fanm wi, man. Shit, man. Ayayay. Li di m li gen mennaj. Ha? Al wè kèk ti mawozo la avè l la. Al wè kèk ti mawozo, kèk ti egare la avè l la. Bèl ti fanm li, fanm ti gwav. Dous makòs. Jan m konnen dous makòs dous. Li ka dous menm jan avèk dous makòs yo wi. Bon, kanmenm, fò m jere l kanmenm. Fò m posede l kanmenm. Depi m jwenn li, m ap kenbe l la, m ap met l nan tèt li. Kanmenm fò m bon nan li. Sentilèn. Antouka. Pa gen pwoblèm, m ap veye lè l ap pase la ankò. M kenbe l, m plen tèt li a pawòl. Ban m di w byen, ala kleren ou sot bwè nan plaj la la, se sou mwen ou bezwen pase kleren an? Ou pa t konnen ou pa t gen madanm? Hein? Lè fini w ap nan lari a, w al lage w nan chacha yo nan lari a la. Se yon moun legliz m ye, tan m pwòp, lè fini, m pa may ou. Ah vwazin, w ap pale fò konsa vwazin, sa w bezwen ap pale fò konsa? Dayè, ou selibatè, ou pa gen mari. Mwen menm tou m selibatè. E nan moman tou, lavi m ap chanje tou vwazin. Nou ka fè ti afè nou an kachèt, moun pa bezwen konnen vwazin. Hehey! M sezi wè w. Vwazin monchè, moun legliz pa bezwen konn bagay sa monchè. Sa ta genyen, m ap peye bil pou ou, m ap peye kay pou ou, tout sa w gen bezwen, m ap ka reponn ansanm avè w vwazin. Tout sa w bezwen ap pale fò, fè moun konnen konn afè nou konsa. Hein? Sa pa fè nou antre nou? Gade. Hein? Bagay sa vann chè vwazin. E bay banm sa m te kache, bagay ki te ka peye nenpòt 2 mwa kay pou ou. Wi vwazin, gade kòman m ap bwè kounya. Bagay ki vann chè, lavi m chanje vwazin. Bon, w ap bwè gwo wonm sa pitit, ou di l koute chè, l ka peye 2 mwa kay. Ou pa konn konbyen m peye kay sa la? E 20 mil goud chak mwa m peye 20 mil. Pa wè selibatè m cheri. Menm lè m selibatè m p ap manke pòt moun. Lè fini yon nèg k ap bwè kleren, kote m pral avè w? Hein? Si m pa te, sa vle di ke w kote w ye a ou pa ka chache fanm nan la, gade yon bèl chanm kay w kote la, ou pa ka chache lòt fanm nan lari a, se mwen dirèkteman ou ka peye bil pou li, ou ka fè si ou ka fè laba, epi bat pou kleren w ap peye byen chè a pi pa pete fyèl ou. Paske li ka pete fyèl ou, li ka pete, li ka touye w. Tande, m pa konn ki dakò, tande chache moun ou, chache zansèt ou, chache mwen te di w m te selibatè? Èske m te di w m te selibatè? Di m non, pale avè m non frè byeneme. Kote menm lè m pa ka peye kay la, Jezi ap peye kay la pou mwen. Lè m ap jwenn yon moun legliz, yon frè legliz mete m okouran, m ap peye lekòl la pou mwen. M ap peye kay la pou mwen, m pa t ka chache yon kaka kleren tankou w pou m te vin peye kay pou mwen. Ò, w a frè Pyè, frè byeneme, Apre de jodi a, pa janm ranse avè m ankò, pa janm di m pawòl sa ankò. Apre de jodi a, ou bezwen pase kleren w lan, al dèyè vye manman chen yo nan lari a, gen de pou 5 kòb nan lari a, e pou al pase kleren w lan, pou vomi kleren w lan. Apre de jodi, lè vye vwazen w ye, si w gon anmwe, se mwen k pou kanpe la, mwen k pou rele, se pou frape m pou di vwazin, bon gen tèl pwoblèm pou m parèt pou ou. Se pa mwen pou vin mande fanm pou di w ka veye kay mwen. Apre de jodi, pa janm ranse avè m. Tchoure w, pa janm ranse avè m, pèmèt ou. Al dèyè manman chen yo deyò a, pou pase kleren w sou. Eben, pa gen pwoblèm non vwazin, mèsi. Ya. Nan m vle mache, ou ka mennen m nan plaj la silvouplè? Bon, nan, nan. N al mache, pitit. Wi.